Yon zokiki nan yon peyi pa yon jwèt. Menm pou yon opozisyon ki gen pozisyon. Men pa panse ke ou pa gen pozisyon ke m pral pou ou. M pa konsa. Opozisyon ke n vle a, nou vle yon opozisyon kote ki wè avni pèp nou an, ki wè chanjman pou nou. Se yon opozisyon konsa ke m bezwen. Se pa yon opozisyon kòmsi ki wè enterè pèsonèl li sèlman. Konprann? Yon opozisyon ki wè enterè pèsonèl li sèlman, enterè pòch pa l, e pou pèp ayisyen an toujou rete nan mizè. Non. Mesye dam pwotestan yo, pastè yo, vodouyizan yo, ki te nan lari a jounen jodi a, se dwa nou genyen pou nou manifeste, e nou dwe fè l, e nou fè l, nou, ta di se yon jounen ki reyisi. Yes, se yon jounen ki reyisi. Felisite nou pou sa. Paske se yon jounen ki reyisi, bèl mach. Bayano, Bayano! M pa tande w non zanmi pa m. Sa k genyen, sa k genyen? Lage videyo a nan kèk gwoup pou nèg pa w. Ann pataje paske nou pral pale ansanm avèk mesye dam ki pa vle wè peyi a. E mesye dam opozisyon yo panse, pandan m ap fè sa tou, ban m gade si m ka pataje. M ap gade si m ka pataje. Nou pa ka ap fete. Respè zanmi pa m ba nou respè. Nou pa ka ap fete, nou pa met moun nan lari. Se pou nou di, mesye dam relijyez yo, pwotestan yo, moun legliz yo, pastè yo. Se pou nou di, nou felisite yo paske se yo k met moun deyò. Jodi a la piga okenn nèg vin ap pran pretèks se yo menm etanke opozan ki toujou ap goumen. Ki ap toujou itilize tout bèl mo ki genyen yo pou yo fè yon tranzisyon, men aprè sa w pa wè yo non. E tout bèl, nèg yo ouvri tout diksyonè pou yo jwenn bèl mo pou yo vin fè prezante w, pa konnen yo konnen pèp ayisyen renmen bèl ekspresyon. Se yon pèp lè w pale bèl fransè, li mèt grangou, li pa gen pwoblèm. Pèp ayisyen yo konsa l ye. Depi w pale bèl fransè, ou atikile byen, ou chèche pè diton, ou fouye diksyonè w, konprann, pou w chèche bèl mo, chak ane Lafrans, e ou konnen gen yon seri de mo ki ap envante, Kanada, peyi frankofòn yo, e, enben nou menm tou an Ayiti, nèg k ap fè politik yo, se toujou konsa yo fè l. Se toujou yon gouvènman, yon tranzisyon de ripti ke yo toujou ap pale. E nou konnen nèg sa yo, yo te pwopoze nou menm bagay la sou Aristide. E nan depa prezidan Martelly, yo pwopoze nou menm bagay la. E anyen pa janm fèt. Jounen jodi a, m pa konseye yon nèg ki nan opozisyon pou panse e rad mare sa m te wè a. Pafwa m konn wè se imaj, men se pa imaj, m wè imaj, m wè videyo. Jodi a, e te gen moun nan lari Pòtoprens. E nou felisite e mesye dam yo ki te pran inisyativ la. E peyi, demokrasi a se sa l ye. Paske lè peyi a ensekirite, gen yon vag ensekirite konsa, se sitwayen yo pou montre ke yo pa konfòtab nan moman an e yo oblije yo pran lari a. Se sa tout bon. E dezyèm bagay ke m ap di, nou konnen e pwotestan yo, Nou gon peyi, nou gon peyi, legliz, sètadi ka okipe 90, 80 a 90 pousan legliz ki gen moun sa yo nan men l. E jounen jodi a, se yon mach ki reyisi, m di l reyisi. E dezyèm bagay ke m ap mande nan pwochen mach ki gen pou fèt yo, N ap mande lidè yo, fòk nou, fòk nou planifye pou nou konnen pwoblèm pèp la ki sa l ye. Fòk nou retire pèp la nan sistèm sa a. Paske pèp la, Ayisyen pa ka chita nan mande moun tout jounen. Fòk nou di non avèk bagay sa yo, fòk gen travay ki kreye. Sa yo, se enpòtan. Pèp ayisyen an, de ki sa nou bezwen? Nou bezwen lwazi, nou bezwen kouran 24 sou 24. Nou bezwen pou pa gen ensekirite ankò. Nou bezwen pou lè Leta, pou nou bezwen lè Leta ap fè travay li, e enstans ki la pou mennen envestigasyon yo, yo dwe endepandan. Nou vle ankò pou peyi a bèl, pou peyi a pwòp, Fòk nou mete sa yo nan pannkat k ap nan men nou yo, pou nou wè yo, nou konprann tout moun pannkat yo nan men yo konsa, men kisa nou vle, nou vle yon Ayiti ki pwòp, yon Ayiti ki gen sekirite, yon Ayiti ki gen travay, yon Ayiti kote kidnaping, Vòlè sa yo, gang sa yo, se nan prizon pou yo ye. Yon Ayiti kote non senatè p ap site nan gang. Yon Ayiti kote non senatè p ap site, se sekirite l ki t ap travèse avèk gang, se sa yo nou bezwen. Sa yo fòk yo note. Konprann? Pèp la fòk nou retire bandaj ki nan je l la tou. Paske tout sa l genyen se l pote l bay nèg ki legliz yo. Paske nèg legliz yo vin rich. Epi pèp la pa ka peye moun fidèl yo. Yo pa ka peye kay yo. Yo pa ka peye lekòl pitit yo. Pitit yo k tèmine pa ka al nan yon fakilte, pa ka menm pran yon metye pwofesyonèl. Konprann? Sa yo, fòk nou panse avè yo tou. Konprann? Se yon bèl mach, mande gen bagay pwochèn mach yo, paske fòk nou mande, se sa pou nou mande Leta wi. Mande Leta tout bagay sa yo, fòk peyi a bèl, fòk nou pa jete fatra nan lari a, fòk nou pwoteje lari a, fòk lè lajistis ap mennen yon envestigasyon, lè lajistis ap chèche yon bandi, fòk nou pa kache pou li. Fòk nou montre, fòk nou bay yon seri de enfòmasyon, lè sa a n ap reve Ayiti ke nou bezwen an. Men si nou kenbe, nou kache enfòmasyon yo, ap toujou gen kidnaping. Ap toujou gen vag ensekirite sa. A di sa yo fò n panse avè yo. Se Ayiti, se peyi ke n ap fè pwochènman ankò pou m wè ke nou renmen pèp vre. Lè n ap fè mach yo, fòk nou mande Leta retounen avèk ASCO. M sonje konbyen milye, konbyen moun ki t ap travay nan ASCO. Mande Leta retounen avèk ASCO. Mande Leta pou l retounen avèk Asieri Dayiti. Se sa yo nou bezwen. Fò pèp la travay. Pèp la pa ka chita ap mande tout jounen. Li pa ka ap chita ap tann èd gouvènman tout jounen. Pèp la pa ka ap chita tout jounen. Si siklòn pa pase, yo pa chonje yo nan zòn kote yo ye yo. Lè yon nèg Nòdwès, gen de kote machin pa rive nan yo. Si pa gen yon move fyèv nan zòn sa, ou pa wè yon otorite, menm kazèk ki nan seksyon kominal sa yo pa konn al nan zòn sa yo. Fòk gen travay pou yo. Se sa pou nou mande Leta, mande kilè n ap tounen avèk ASCO pou nou wè moun, pou nou wè lè Ayisyen an leve, pou l gon kote l prale. Fòk nou mande Leta tounen avèk Asieri Dayiti, Siman Dayiti. Lè sa a, chak moun gon bagay yo pral fè lè yo leve lematen, yo p ap chita sou tèt mi an ankò. Mande yo tounen avèk magazen de leta, lè sa a, ap pwodui ap vin vann mwen chè. Mande yo envesti nan pwodiksyon nasyonal la, achte yon seri de machin pou voye nan Latibonit lan, voye nan Grandans, voye nan Nòdwès, voye nan gran Nò peyi, nan Nò. Konprann? Voye nan sant, tout kote nou wè k ka pwodui yo. Ann sispann, se sa yo nou bezwen. Nou pa bezwen kòmsi se al fè mach pou nou fè entènasyonal la wè. Aprè sa, oke, Jovenel ale, epi nou toujou rete nan grangou. Mwen menm m pa pou Jovenel ale ni m pa pou l rete. Paske m vle yon moun k ap travay. Yon moun ki pran responsablite l antanke chèf leta. Yon moun ki wè Ayiti nan 10 an k ap vini la yo, kijan nou ka refè bisantnè a, kijan n ka elimine ti kalòj sa yo ki gen nan Vilaj de Dye a pou nou vin avèk, pou leta gen yon bidjè, pou leta gen yon pwogram de konstriksyon pou vil Pòtoprens. Pou antre Matisan yo fòk leta gen pwojè pou zòn sa yo. Pou nou wè kòman n ka rekipere bò lanmè yo. Se sa yo nou bezwen. Nou bezwen pou nou fè bò lanmè yo bèl. Site Solèy, nou bezwen Site Solèy vin bèl. Site Solèy se yon pakèt lajan k ap gaspiye la. Se yon richès ki ap gaspiye Site Solèy, men yo montre nou se kote k pi pòv nan kapital la. Se yon richès k ap gaspiye lè w rive bò lanmè yo, se kochon w jwenn, se moun ou jwenn k ap fè bezwen yo. Ann mande Leta pou yo fè pwojè sosyal, gen bèl kay, konstwi yon seri de bilding, ann elimine ti bagay tòl sa yo. Ann fè bagay modèn. Lè sa a m ap di yo ke pastè yo ap travay. Lè nou chita se sèlman fè mach pou wè nou, pou bagay nou p ap fè anyen. Paske aprè sa nou menm nou pral kase men fidèl yo ankò. Pandan sa, nou pral kase men fidèl yo ankò. M sot ap gade yon videyo la, se yon pastè, se yon pwofesyonèl li ye nan kase men fidèl. Ou gade premye sa l fè, l rale kat li, l pase l avan. Apre sa, depi w wè pastè a pase kat li avan, ou menm tou pral pase. Kiyès ki pral rekipere kòb li ankò? Li menm. Kòmsi nèg yo vòlè avèk entelijans. Fòk nou konbat koripsyon tou. Paske koripsyon an vini sou tout fòm, paske nèg la li menm, paske l pastè, li itilize tout mwayen pou l kase men fidèl yo. Ebyen, Leta li menm, lè nou egzije l vin avèk bagay sa yo, envesti nan pwodiksyon nasyonal la, an nou kreye de fèm pou nou gade kòman nou ka rekipere eskanp peyi, figi peyi nou, an nou gade kòman nou ka refè sitadèl la, an nou gade kòman nou ka restore pakèt bagay ansyen zansèt nou yo te kite yo, Palè 365 pòt nan Latibonit, kòman n ka refè l bèl ankò? Kòman nou ka refè Fò Jak? Kòman nou ka ale nan Machan Desalin, gon seri de fò ankò, kòman n ka re ba yo pou touris vin antre nan peyi a? Se pa chita Pòtoprens fè rara, fè bagay epi nou di n ap bay. Paske depi nou pa pwopoze Leta, Leta pa gen pwoblèm. Leta pa gen pwoblèm. Leta a li menm depi nou leve nou fè manifestasyon, oke li gentan di se pou grangou n ap kriye, oke yo mande yon èd paske se sa, paske nou gen yon Leta ki pa pran responsablite li antanke Leta, ki pa travay vre pou yo fè yon peyi menm jan avèk tout lòt peyi. Depi nèg la li wè se pou grangou n ap kriye, depi l wè se pou grangou n ap kriye, l voye, li mande yon èd epi li bay tout moun jwenn manje. Depi tout moun jwenn manje, oke, yo manje pou 2 jou, 3 jou, oubyen yo manje pou yon mwa, vant tout moun plen, yo bliye l. Men si nou mande sa k te genyen nan peyi a, nou mande pou yo retounen ankò, m panse lè sa a l ap pi bon. Lè nou gade Asyeri Dayiti, Siman Dayiti, Asko, bagay sa yo se yon pakèt Ayisyen, Teleko, anpil moun t ap travay. Nou gade kòman nèg yo elimine yo. Yo elimine yo, nou panse yo nan avantaj nou, yo pa nan avantaj nou. Fòk nou mande sa yo tou. Se pa chita fè politik, fè bri nan Pòtoprens pou nou di n ap manifeste epi nou pa janm mande sa k nan enterè nou. Fò nou mande sa ki nan enterè nou. Sa nou te genyen deja ke nèg yo elimine. Fòk nou mande pou yo retounen kote yo, paske si yo vann yo, yo detwi yo, kisa yo fè avèk kòb yo? Fòk nou gade kòman Pòtoprens te ye nan tan avan yo e kijan l vin devni jounen jodi a. Fòk nou panse pou nou fè yon kapital modèn. Se pa chita fè bri tout jounen, manifeste, kraze machin moun, boule bagay moun. Fò nou panse tou pou nou fè yon Ayiti ki bon kote mwen menm, pitit mwen, pitit pa w, pitit chak grenn zanmi k anba live la. Sa k pa Ayiti, sa k Ayiti, lè yo desann sou Bisantnè a, y ale, yo tire bèl foto, y ap gade bèl highway, y ale bò lanmè a, menm jan m wè l fèt nan lòt peyi, ou nan machin ou gade ou wè tout moun bò lanmè yo, y ap distrè yo, y ap enjoy yo, paske yo jwenn travay, le dimanch y al defoule yo. Nou menm an Ayiti, nou gen tout bagay sa yo, men nou pa ka eksplwate yo. Paske nou toujou, n ap kouri pou Jovenel la pou l ale. Nan 1 an oubyen nan 2 zan k ap vini la ankò, nou pral bay youn menm jan ankò. Nou pral kriye menm jan ankò. A di se yon pèp kòmsi tèt nou di. Ay menm nèg sa yo ki la k ap mande nou pou nou fè yon tranzisyon an, se yo menm ankò ki pral pwopoze pou yo fè yon bon eleksyon, pou yo bay yon moun ankò yo konnen ki enkapab, ki pral pran peyi a ankò nan 2 zan ankò pou y al mande menm tranzisyon ke w tande. M pa konn si y ap rele l de ripti, kòman yo pral rele l, paske chak ane mo, gen yon seri de mo nouvo ki vini, ki pral avanse, ou konprann? A di yo pral vin avèk yon lòt tèm paske yo konnen Ayisyen renmen bèl mo, Ayisyen renmen bèl fransè. Yo pa bezwen, Ayisyen mèt grangou, kèlkeswa li jan l ye a, depi w ba l bèl fransè, l bat bwavo, paske l santi l alèz, li nan po l. Men san yo pa gade ki konsekans, nan ki mizè ke yo ye. Paske lè w gade w gen yon peyi e tout nèg se goumen pou enterè yo epi moun ke yo toujou sible yo, yo bezwen yo sèlman nan lè manifestasyon an. Apre manifestasyon yo bliye nou, yo bliye tout sa ke nou te ye. Men nou menm etanke Ayisyen, nou menm etanke sitwayen k ap viv, ki gen kapasite e ki pa, ki reziste, ki rete nan peyi l, ki pa kouri. E li lè li tan tou pou n kanpe, pou n di, e nou pa gen pwoblèm non, n ap pran lari a. E n ap pwopoze w 5 endistri sa yo ki te gen nan peyi a. Fè yo fonksyone chak jou, san kanpe, apre de samdi, dimanch. Atò, menm samdi, dimanch, men teknisyen gen dwe gen kèk teknisyen nan yo. Konprann? Mande yo, kot siman Dayiti, tounen avè l pou nou. Tounen avèk Asyeri Dayiti, tounen a siman, tounen a Asko, tounen avèk Teleko pou nou. Lè sa se yon seri de jèn ke nou gen ki nan lari a ki gen zam, yo pa t ap gen zam ankò, tout nèg t ap jwenn bagay pou yo fè. Tout moun t ap al travay. Men depi ou wè se tranzisyon y ap mande w, y ap fè w mande epi yo pa janm pwopoze w kisa k pral fèt pou jwenn travay. Paske sa k fè yon Ayisyen kite peyi l, se travay epi grangou. Paske ensekirite a nou ka jere l. Ensekirite a nou ka jere l yon pakèt peyi ki grand pisans yo gen ensekirite, men jan yo nou menm Ayisyen nou vann imaj yo, yo pa vann yo konsa. Lè w gade se jounalis menm ki ap vann yon seri de vye imaj. Yo menm yo pa fè l konsa. Gen yon seri de peyi ki se gwo peyi, moun mouri pi mal ke Ayiti, men yo jere sa. Èske nou janm tande ONI pale de sa bay rapò? Non, se yo k ap jere l. Se yo k ap jere l, yo gen kò, yo konn kòman pou yo jere l. Men Ayiti, poul la mouri, nou gentan poste foto l. Kabrit la mouri, moun nan gen de seri de imaj nou pa ta dwe poste, nou poste l. Kòmsi se nou menm k ap detwi pwòp peyi nou ankò. Enben, si nou pran konsyans, nou wè ke nan kondisyon ke peyi a prale a, nou mande moun ke y ap mande tranzisyon yo, nou ba yo 5 pwojè ki ap itil peyi a, k ap itil kote nou menm antanke sitwayen, n ap gen kapasite pou n peye taks. Paske si n ap travay, n ap peye taks, n ap peye elektrisite nou nòmal, n ap peye dlo nòmal. Paske, imajine nou nan plen 21èm syèk, pou gade moun nan, se avèk yon bokit dlo ke l ap benyen. Se al pran, bay pran dlo a, bokit dlo a konn pou 2 moun, 3 moun. Mwen, m viv li Pòtoprens. M viv li. Konprann? Si w wè si moun nan pou l al nan douch, fòk li leve bokit dlo a sot anndan lakay li pou l pote l pou l al nan douch la. Konprann? Bagay sa yo fòk nou panse avè yo. Yo la, richès yo la, dlo yo la, se gaspiye y ap gaspiye. Se mwayen k pa genyen pou yo pote yo moute. Pou chak moun gen dlo lakay li pou l itilize l jan l vle. W ap gade lakay mwen, tout bagay, ou gen dlo, ou gen kouran, ou gen tout bagay ou la. Sèlman depi mwa a rive yo voye bil ou ba w pou al peye. Se fè nou pa ka fè l, men si gen travay, jan bagay yo te ye avan, yon seri de moun ap travay, plis koulye a, e teknoloji a vin plis avanse, yon seri de jèn ki vrèman entelijan ap kreye yon seri de biznis sou entènèt, ap kreye yon seri de mwayen pou bay djòb, lè sa a, ou t ap wè ke jan yo di nou pòv la, nou pa pòv. Ayiti pa yon peyi pòv, kòmsi moun k ap dirije nou, mantalite yo fè yo konprann ke peyi a pòv, ke peyi a pa pòv. E nou gon peyi ki vyèj, nou gon seri de min ki poko janm eksplwate. Men tout tan n ap goumen, lekòl yo pa ka fonksyone byen. N ap toujou jwenn jan de prezidan ke n ap toujou di ki enkapab, ki pa gen kapasite pou gade blan an nan zye pou di non. Sa yo fòk nou panse avè yo tou. Fòk nou bay jèn yo chans pou y al lekòl. Jèn ki nan fakilte yo, leta ki la a, fòk ou ankadre yo, mete laboratwa anndan pou yo, mete bibliyotèk pou yo fè. Konprann, yon seri de laboratwa modèn, yon seri de bibliyotèk modèn, kote lè jèn nan soti pou l al fè rechèch, fòk gen mwayen tou pou nou ba yo manje. Fòk nou mete transpò pou yo gratis. Fòk nou panse pou sa. Se pa kòmsi ann goumen nou pran pouvwa nou epi jenès la ki pral swiv, ki pral pran larelèv nan 10 an oubyen nan 15 an ankò, pou se menm jan an ke l pral konpòte l. Sa yo fòk nou panse avè yo. Ebyen m ankouraje chak grenn moun ki te anba live la, pataje l, lage l nan plizyè gwoup, e m di mesye opozisyon yo, piga nou vin fè wont sèvi kòlè, nou konnen nou pa ka met 10 moun deyò, sa se pwotestan ki te nan lari jodi a, se pa t opozisyon. Si n ap fè mach, lè n ap fè l fò nou di m pou m ka al ansanm avè nou. Ebyen, m ankouraje chak grenn moun, yon pase yon trè bon aprè midi, e sitou moun ki Pòtoprens yo, e espesyalman nan zòn Kwadèboukè, pou antre, ale nan tout zòn ki anviwone l yo. Lè si se jèn gason yo ap soti lakay ou, e mache avèk dokiman sou ou pou yo ka idantifye w, e si ke w fè kat la ke w poko genyen, e si se kopi w genyen, fè kopi a toujou mache ansanm avè l sou ou. Paske kote prizon sa a kraze la, inosan pral peye pou koupab epi tout koupab yo ap nan lari. Konprann? Fòk nou fè pridans, se mèt kò k veye kò. Pase yon trè bon aprè midi. Tchaw tchaw.